Nan fòldè a. Sa pa t frèt konsa non, mesye. Mwen, e lè gen lajan m wè nou tcheke m. Fò l pa frèt. Non, papa, kòman lè gen lajan? Kote sa w ap di sa? Ou sonje ki dènye fwa nou te wè a? M pa raple m non. Lè nou t ap sot nan klèb la. Vrèman. Depi lè sa m pa janm wè w non pitit. Pitit, m pa gen tan tou. E ou menm tou m pa janm kwaze w sou wout mwen jamè. Bagay konsa l ye, sa pa anyen menn. Sa pa anyen, sa pa anyen menn. Mèt la, wè depi fanm nan renmen w frè, pa gen sa l p ap fè pou ou. Ok, ok. Bon gen moun nan sa. Ah, ban m wè w menn. W ap fè pwogrè menn. Yo, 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 ban m nouvèl ou non menn. Ah menn, yo pa gen anyen non menn. Nèg poze menn, solo, so, ou konnen. Met aktivite deyò. Yo menn, w ap fè kontwòl ou menm patnè, w ap fè sa k bon menn. Bon, pa rache wè m ki ap fè gen kontwòl mwen la. Ah monchè, mwen gwo nèg w ap fè menn, gad gwosè estomak ou. Oblije menn, se a te ka gwo non papa, men konnen. Kò a e konsa li ye ou konprann. Yo, bon, genlè gon fanm k ap okipe w papa. Podyab fanm patnè. Depi w mete may menn, w ap viv avè senserite menn, so. Pa gen anyen nan sa ankò non menn. Yo, pandan m tcheke w la patnè. Sa k genyen? Monchè menn. Èske ou konn ti dam m te genyen an? Sa m te di w m te genyen ki gen papa pitit li a bagay sa yo. Ou konnet manzè trè byen monchè. Ah ok. Sa manzè genyen, manzè malad? Ah? Sa w di malad? Non, men di m sa l genyen. Ou konnen papa pitit la t ap bay pwoblèm. Oh! Pran presyon menn, yon lè m te kanpe m t ap pale ansanm avèk li menn. Pa di yo bat ou non frè. Non monchè. Pandan m kanpe m ap pale ansanm avè l menn. Epi, byen poste baz, lè fanm nan rive lakay li, nèg la mete l cho wi. Woy! Kijan nèg la fè konnen? Monchè m pa konn bagay konsa non men. Chaje. Tèt chaje ou di nan sa ou menm? Oh. Pwoblèm di. Tèt chaje m di. Ou rekonèt misye? Non misye, big brother monchè, sa w di la menm. Ah, di m mèt pale, misye pa. Ah, ou di la. Misye patnè m ye. Non, misye, sa misye pran menm menm. Misye boul sekrè li ye monchè. Non, oh, m pa konnen. Misye pa boul sa w pran menm menm. Misye pa nèg trankil. Misye pa nèg ki antre nan afè moun. Yo. Misye yon nèg dousman. Fanm nan di m konsa. Papa pitit la mete l devan pou l al moutre l nèg la. Ou konprann, si l pa gen pawòl patnè pou l fè nèg la dous baz. Oh, li ta pral moutre m wi. Men fanm nan nan cho la, eh. Oh, fanm nan nan cho. Ebyen kote m sot la patnè, e kot fanm nan m sot la monchè. Ah, ou gentan koute, ah, kot manzè la ankò? Oh, gade misye. Bon, sanwont menn. Ah, sa misye la. Bon sanwont la menn. Bon mwen madanm mwen baz, mwen menm menn. Madanm ou. Oh, alèz. Fanm marye. Oh. E pa sa m t tande w di la? Wi, l marye menn. Kèt. Menm ke moun nan marye menn, sa pa ka anpeche m renmen l non. Sa pa anyen menn, m te di misye sa. M t ap pale misye de yon sijè konsa, ou konprann, sa vle di de fanm nan renmen w, ou renmen fanm nan menn. Alèz mwen, tout bagay ap fèt. Ah, e de misye w t ap pale m nan? M pa di w de misye m t ap pale w non frè, men m di w. Oh, men mesye, nou konn pale de mwen mesye? Non, nèg la t ap eksplike m yon bagay ki gon patnè l. Ou konprann? L ap eksplike m yon bagay ki gon patnè l. Ki patnè, menm avèk fanm nan la m sot ansanm baz. Ah, se vrè fanm nan vin pi bèl baz. Anpil plezi. Woy, pi bèl, byen fre. Gen bagay. Gen bagay. Yo, sa ou ta la. Gen lajwa, gen lajwa. Yo, ah, ti jèn ap pran plezi yo wi men. Nenpòt lè patnè, m ap wè fanm nan. Non, ou pa, nenpòt lè monchè n ap kwaze lòt bò paske ou konnen m toujou avè w monchè, sa w di la menm. Nenpòt pwojè k genyen an menm, mete m sou kou wi frè. Yo, men mwen menm la, m lage papa, m dous a papa. Deja gen tripotay k ap bay papa. Papa, e papa pitit la bay pwoblèm, papa. M pa vle pou sa rive pi lwen non, man. Ah, monchè, m pa kwè sa rive pi lwen, men so, si sa ta rive pi lwen, men ap di bagay, so, ann sou. Yo, men patizan m lage, men yo, m pa fin renmen misye non, papa. M pa fin kwè nan misye non, men. Misye nèg pa m ye. Yo, mesye, pa m bay kote w youn nan nou, mesye. Ah, monchè, ou konnen. Baz, men pa ou menm, frè. Ah, nèg poze la menm, ah, ou konnen men, nou lage baz la nèt men, di m non men, sa k tonbe menm. Ah, monchè, ou konnen nèg la menm, nèg anba pay, nèg ap met may menm. Ah, e sa l ye, di, oblije man. Se yon bagay konsa l ye menm, se pa lage baz menm, pa gen kontwòl epi menm nan baz non menm. Epi ap byen fè l menm, epi konnen depi l gen nan men l, li pa pase pye nan baz menm. Trayi baz konsa menm. Ah, monchè, misye move zanmi l ye, monchè, gade nou la menm. Misye ta pase pou bay nou vizit menm, menm se yon vizit doktè menm. Hein? Menm rele misye pa rele nou non. Shit, ah, misye gen pwoblèm wi, sa pou di se yon fanm k ap pran tèt li. Ah, lò bi. Ah, misye renmen fanm anpil li di, m konn sa frè a. Lè w byen gade vre ka se fanm nan k ap. Sa pa ji sèvèl misye. Se sa l ye kolo. Di m non man, sa k tonbe menm, di m non menm la. Ah monchè men pa gen trankil non men pa gen anyen men. Pandan se tan n ap pale a la menm misye ap vini men. Shit, epi, shit, misye resi pase nan baz li menm. Oh, sa k ap fèt la epi? Oh, sa k ap fèt sa va. W ap byen fè l men, e pa yo pa janm wè w men. Yo pa janm wè non men, nèg poze men, poze m fè silans. Ou renmen non wi man. Ah, m pran seksyon ke ou gen yon fanm piga se fanm nan k ap boulvèse lespri w non men. Non monchè, malgre mwen renmen fanm nan men, m ta pa ka fè tèt mwen pati sou sa non. Yo, epi, epi, ou renmen non, renmen, talè n ap pale de ou la, Ayiti. W ap gade fresh, w ap byen vire la, e kolòn. Waw, gad ti bouzen men. M ap retounen rele l yon dezyèm fwa. Ti cheri, m ap tann ou. Ou menm ankò? Salut. Di non epi men, sa tonbe men, w ap byen vire nan pwen an, man. Bon, an ba yo, se. Ou konn kijan bagay yo ye. So, non, si se ou t ap byen fè l, men èske m ta mete m ansanm ak ou menm? Di m non men, sa k tonbe menm frè. Mesye, bon. Nou konnen ti fanm m te pale de li. Ti fanm m te di m pwoblèm la. Di m non, sa Gen pwoblèm wi man, pase depi lè m parèt la mò tris anpil men, esplike nou non man. Monchè, fanm nan menm, se 3 zan avèk fanm nan la men. Fanm nan di m, gen yon moun ki ap ba mari tripotay men. Malgre verite moun nan pale men. Ki ap bay mari tripotay, ki ap di m avèk fanm nan men. Mari ap bay fanm nan presyon. Ah monchè men, si nèg la ap bay fanm nan pwoblèm pou ou, retire fanm nan nan men misye nèt, lage misye a zewo men. Ah konsèy ou bay epi a pa bon non Di, kolo blòdè a blòdè nou yo konn jan m di w la menn. Yo e plas ou k pa la E talè talè fon ti tande. E pa sa, si fanm nan renmen misye, kisa w vle pou misye fè? Non sa w menn, sa w m pa di nèg la pou nèg la met tèt li nan pwoblèm menn. Ke nèg la just plas li pa la pou l retire kò l la menn. Non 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 non. Tèt li pa met pwoblèm menn. Si misye sa misye di a se vre frè. Oh monchè menn. Bon, fò w ka bay nèg la bon konsèy menn, pou demen nèg. Sa misye di a menn, men sa misye di a menn, pa bliye. Menm jan tou fò m pwoteje tèt mwen menn, paske mwen menm fanm nan se vre. E mari l tou ap bay pwoblèm. Sa man. Li gon pitit ansanm avè l mesye. Bon, w ap tande menn. Ban m di w, sa pa anyen. Sa pa anyen. Sa pa anyen. Sa pou fè w menm dèske l ap bay manzè pwoblèm, e si manzè deside pou l avè w, l ap oblije bay misye vag. Bon, m pa konnen kisa m fè. Men sa m di w la se sa men non konsèy, bon konsèy m jis ba ou men, men misye li menm nan si l ap voye w nan move chemen men, men nan bon chemen m ap lage w men, tande, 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 fò w bay nèg la bon konsèy. Tande monchè, tande, m pa bay misye move chemen non men, paske si fanm nan renmen misye, misye pa nan kòl fanm nan, ou pa konnen fanm nan ankò ka pèmèt misye mouri. Bon ti mesye, bon nou konnen, m pa fè nou santi m alèz men m pa rete. Mwen renmen vizit la Ayiti. Yo, sa m di w la, sa m di w la e sa yo men. Ou tris wi men, fò detanzantan ou ta pase bay. Yo, rele nou frè. Retire fanm nan nan men misye nèt men. Lage misye a zewo. Pa di sa monchè, vakabon, vakabon ye men la monchè. Sa gen misye gen yon pwoblèm k ap domine l anpil, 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 anpil men. Kòman aktivite w ye? Anfòm, tout bagay anfòm gras a Dye. E apre sa, kisa w panse de renmen mwen ansanm avèk ou cheri? Ah, ok. Ou rele m la pou w ka koze avè m, pa vre? Cheri, ou konnen manman w gen m gen anpil lanmou. Ou kite pipi nan kabann deja? Pwomès. Paske m t ap di w si w kite pipi nan kabann deja, ou mèt al aprann koze avèk fanm. Mèsi anpil cheri. Pou sa, pou jès ou. Kèt men, manzè blaze mwen. fò m fè tout mwayen posib, man, pou m gen manzè kanmenm, paske m renmen fanm nan. Waw! E fòk m bay nèg la bon konsèy tou, monchè. Ah, monchè, ah, monchè, man, ann kite sa kòm misye ale, man. Epi e patnè pa m li ye, monchè, m pa ka mete l nan move chemen, man. Nou ka konprann sa m di w la, man. Pa gen pwoblèm, misye pa, ban m di w, misye pa gen pwoblèm, man. Ke vle di se fanm nan, misye pran fanm nan. Se nèg andeyò, nèg andeyò. 100% mwen. Mwen ka pran misye 100%. Nèg andeyò al parèt la baz, li fè yon zak sou misye la, oubyen l koupe tèt nèg la. Kounya pou, kounya sa w pral di menm? Ou menm ki ta bay nèg la move chemen, man. Nèg andeyò, nèg andeyò pa panse non frè a. Nèg andeyò sa y ap fè a, yo fè l yo fini e di. Ou konn jan m di w la? Fò w ka konprann sa. Sa man, dja, nan kite sa man, dja, ann bay vag. Pi love, pi love li ye, di, pi love. Ou konn jan m di w la? Men m poko de sa, m poko manje la men. M ba jere manje a lè fini frè a. M pa konn pou nou menm. Poze pou ou men, manje manje. Pa fè dèyè m non mesye, pa swiv mwen. Ou konn jan m di w la, avèk yon chòdi m pral manje. Baz mwen m pa sou kanpe. Wi. Afè manje a mwen kite sa, m pa kanpe sou li jodi a la men. Chè. Tout di li, tout di li. Shit. M pa di mesye yo, kolòn. Pil respè, yo. Nou pa, ou pa gen gou non? Shit. Figi w fennen la. Al met nan vant ou men, al plen vant ou, paske m konnen ou menm ou pa janm pa grangou men. Enben lache bòt ou non men, n ap wè men. Se ke nèg ap rele nou epi tout. Ok, ok, ok. Ba rete tou non men. Kiyès sa k nan pòt la? Ah, bonswa la madam. Anfòm? Madanm pa la silvouplè? Dakò. Chita non, mwen vini. Ok, ok. Cheri! Ay! Cheri! Men moun wi k ap mande pou ou. Dakò. Oh, apa se ou apa? A gen menm. Ey papa, mwen ba ou menm. M ap depase, m ba ou menm. Kote sa menm? Pa depase non, konnen n ap fè efò menm. Li menm. Ah. Konnen menm, ou konnen ou pa ka lage fi a menm, ou gon bèl fanm nan men w konsa papa. Fò w pran swen l. Si w pa pran swen l papa, sosyete ap gade w mal. Ou konprann? Ala resan papa. Ah, ou konnen n ap fè efò menm. Aprè sa di m non, sa k gen menm? Ki mirak ou tcheke menm? Monchè men m te nan branch mwen pou pase yo la papa. M ba yo. Aprè sa di m non men, ban m nouvèl ou menm avè demwazèl la. Monchè men, demwazèl la monchè m te pran nimewo li men. E vre? Men, m poko rele l non papa. Ah. Ou pran nimewo moun nan, ou pa janm rele l. Ah monchè w ap fè erè monchè, rele moun nan pou pale avèk moun nan. Ben se rele l pou wè monchè, pou wè sa k ap pase. Se rele l. Moun sa yo pa mize sou yo non. Depi w jwenn yo e tou rele yo pou wè pou sa pou wè sa w ka fè yo. Ou pran nimewo moun nan ou pa janm rele l. Ou konn yon jènjan depi lontan. Ah monchè bon m konnen sa, m konn yon jènjan depi lontan. Alo. Wi se li. Ou wè kiyès? Mwen pa wè kiyès non. Devine w ap wè kiyès? Ti patwon ki kwaze nan wout la. Ah ok. Kòman ou ye? Ah mwen anfòm chè, mwen pa la. Sa w konnen k pase nan tèt mwen la. Depi lè m fin wè w la so, m ta renmen wè w ankò. M pa konnen si sa ap deranje w so, pou m ta wè sa k pase a 4 ou a 4. Sa w panse? Si w pa pè a. Bò ki lè? Oh ok, a 4 è? M ap. M ap gentan rive, m ap tann ou, fò w pa ta twò mize. Mwen pa gen pwoblèm non, m pral chanje m kontan epi n ap toujou gen pwoblèm. Dakò. Ebyen ok. Tchaw. E konnya w gen fanm la? Monchè men. Sa k pase? Ou randevou a moun nan? Wi, so, m ap rive wè li, so konn bagay yo. Ebyen, jwe mayo a pa. Epi tou papa, lè w pran pitit moun yo wè w kase randevou a pitit moun yo. Piga w pran pitit moun yo e betize w ap betize ak èl. Paske m konnen an pakèt jèn gason, menm lè m konnen patnè m yo ye, m konnen w p ap nan bagay sa yo, men ou konnen patnè m yo ye, fò m di w sa. Ou bliye se mwen ki konn ap ba w konsèy, ou bliye sa? Monchè, m konnen sa menm. Men mwen menm m ka ba w konsèy tou. Non, m ka toujou tande konsèy ou, men ou konn bagay yo, m pa ka ap jwe menm. A vle di men. M p ap ba w manti, m renmen depi a. Enben men, so, piga w jwe avè santiman demwazèl la menm. Si w renmen demwazèl la, m panse ke nou ka met tèt nou ansanm, chache gen plis dyalòg, epi konsa, nou ka gen yon vi, menm jan wè mwen m ap byen viv a madanm mwen nan kay la. Monchè men, se rèv mwen sa papa. Ah monchè, depi w vle mèt la, w ap viv konsa jan m ap viv la. Ah monchè, pa bezwen pè non. Yo. Eh men, m p ap twò rete non papa. Ah men pa gen pwoblèm non men, mwen wè la m tou abiye la, e travay m pral travay, sèlman mayo m pral, chemiz mwen m pral met sou mwen la, m pral travay menm. Mwen menm m lage wi. M kontan wè w papa. Enben mwen menm tou papa. Pa gen pwoblèm non men. So n ap toujou wè men n ap pale. Enben pa gen cho non papa. Enben m ap di w sa k tonbe. Enben pa gen pwoblèm. Ya. Ya. Di madanm ou sot tande. Enben ok m ap di sa. Ya. Chérie! Wi chéri. Pa gen pwoblèm. Pa fè ti travay nan kizin. Pa gen sou mayo monchè. Ou pa alèz lè mayo lè mayo nan kò. Ou konnen m renmen w cheri. Ou pa alèz bò mayo. Cheri, sa w konnen m ap di w la. E travay lan rele m nan. Gon travay yo rele pou m al fè la, e m pral sòti la. Ou wè m gentan prepare m, sèlman chemiz m poko mete. Sa vle di m prepare m la, m pral fè yon travay la. Bon, m ka rantre ta aswè a. M ka rantre ta. Aprè sa, di m non sa w ap fè dèyè a la. M ap prepare manje pou ou anvan w al travay. Oh, bebe, lè a rive, m p ap gentan manje non. M ap achte yon bagay kanmenm pou m amize m nan travay la. Ah cheri, m pa renmen sa, w ap travay di m pa renmen lè w ap achte manje nan lari bebe. Bon, m konnen sa, fò madanm mwen pran swen m, se vre. Men cheri, lè a gentan rive la, so m p ap gentan rete. M ap prese pou m ka gentan al fè sa m ap fè a, epi m ap achte yon bagay manje. M pa bezwen enkyete cheri. Lè m vini m ap manje. Ok cheri. E, m konnen w prese, men m gon bagay pou m di w wi bebe. Bon, kisa l ye la cheri? Di m. Yon kouzin mwen wi. Ou sonje kouzin mwen an m toujou ap pale w de li a? Wi, m sonje. Li di m li bezwen vin fè de twa jou avè m, sa w panse cheri? Bon, de twa jou cheri, so m pa wè sa yon pwoblèm paske kay la gran e sesi. Nou pa anpil nan kay la. M panse li enpòtan, li enpòtan ta fè de jou, men se kilè l di l ap antre la menm? Li di m demen wi. Ah, demen. L ap voye m al chache l. Vrèman? Bon, w konnen m p ap la cheri, m pral travay, so ou pral chache l? M pral chache l demen. Pa gen pwoblèm non bebe. So, al fin prepare w, mwen m pral prepare m pou m ka ale. E an palan de sa. Kisa ankò cheri? Lè kouzin mwen an vini cheri, ou konnen w gen lontan ou pa mennen m soti. Ou pa mennen m soti, sa w panse? M konnen sa cheri, so m ap fè sa, m ap fè sa. M ap mennen nou tou de soti. M ap fè kè w kontan. Dakò cheri, mèsi. Dakò. Ou konnen m renmen w tou cheri. M renmen w tou bebe. Dakò bebe. Al fin prepare w, so mwen m pral prepare m epi pou m ka soti. Dakò cheri. Dakò bebe. Mèsi. Waw, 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 waw. Fanm sa tèlman renmen m, anfen. M pa konn sa m fè pou li non. E m renmen l tou. Ah. Te m al fin prepare m pou m ka ale la, se lè travay mwen rive. Chérie? Bébé. Ah, ou fini bébé? Ou gentan ale? Wi, m prale bébé. Ou pran tan pou prepare manje pou mwen chéri. Non chérie, pa enkyete w, lè a gen tan rive. M ap desann la. Dakò? M ale. Bizou. Dakò chérie? N a wè pita. Dakò bébé. Kounye a la, m fin pale ak mari m, m pral chache kouzin nan. Sa m pral prepare. Sister. Oh, kòman w ye? Bon, depi maten epi ou pati, ou pa janm antre. Bon, m te nan baz avè nèg yo, mwen. Oh, kote w nan baz? Oh, bon, bon konn nèg yo. Kounya lè se pa fanm, se baz. Ah, bon konnen. Mwen m pap di w anyen. Ou konnen m pap di w anyen non. M pap di w anyen. Ou wè chak jou m ap pale w pou yon sèl bagay. Pa gen anyen m ap di w. So nèg yo zanmi m yo ye, sa vle di m ka pase ba yo ti vizit men, ou pa konprann? Mwen menm yon sèl bagay m di w, lè se pa fanm, se baz. Oh, enben, ok. Pou m pa gen zanmi, pou m pa gen fanm, enben kòman. M pa di w pa, m pa di w pa gen zanmi. Gen de jan, gen de zanmi pou fè, gen de zanmi pou pa fè. Ki wòl nèg yo gen la? M pa konnen non. Ou pa, ou anyen pa m bon pou ou. So, m pa janm al fè yon pakèt tan chita nan baz avè nèg yo non. E pase m pase, lè m ap pase m wè yo. Ebyen ok, ebyen ok, mwen m pa gen anyen m ap di w. Serye wi, m pa gen anyen m ap di w. Ah, pap gen anyen. Paske ou nan ka la, m prèske pa ka konprann ou menm. M pa konprann ou menm. Kounya la kote w te ye, kay fanm nan w te ye la. Bon, ok, talè. Kay madanm moun yo. Ban m di w yon bagay. Ooh, pitit kay pou ou. Ooh, kouz pitit men kay la. Oh, kouzin, kay la bèl wi, kay la fre anpil. Mèsi cheri, mèsi. Men la nou gon chanm ou, kay pou ou, ouvri kò w. Ok, kouzin. Kouz pitit chita, kay pou ou, ouvri kò w. Pale m de ou non pitit, pale m de ou. Jan m te anvi wè w, gad jan l bèl. Ah kouzin mwen la, m poze, ou menm sa w ye? Konnen pitit, mwen la, mwen la. E ou menm? Ah mwen la, m poze konnen. Kòman mennaj ou ye? Ah m avèk yon ti gason nou te ansanm, nou pa ansanm ankò. Konnen m devèn nan renmen. Sa kraze menm, kòman w devèn nan renmen an? M avè l nou kite, nou pa ansanm. Men sa k pase, di m sa k pase. Ala fè vye jalouzi, m tou avè l, m ka fè jalouzi. Kòman? Ou kite yon nèg pou tèt jalouzi l ap fè pou ou? Ah, jalouzi la twò mal. Kòman sa? Men si moun nan renmen w li sipoze fè jalouzi pou ou. Li pa bezwen konn anyen non pou fè jalouzi. Oh oh. Antouka mwen menm m pa dakò avè w. Paske si moun nan renmen w se pou l fè jalouzi pou ou. Tankou mwen menm, mari m renmen m anpil, ou konnen m te kite avè l. Kounye a m retounen avè l, an palan de sa ban m ba w zen pitit. M konnen w renmen zen. Ban m di w, pandan mwen menm a mari m nou te kite, m pa t konn ti cheri, m te gon ti blòdè deyò. Te gon ti blòdè m te avè l, e pa deyò paske mwen menm a mari m nou pa t ansanm. Men konnen mwen menm a mari m, nou rekonsilye, m toujou a blòdè a pitit. M renmen l anpil, nèg sa fou pou mwen, l renmen m pitit, m pa konn sa pou m fè non. Oh Bon gen mari lakay ou kounye w avèk blòdè, sa w di w fè la kouz? Bon m renmen l pitit, ou konnen. Ou renmen l, depi mari w ba w tout sa w bezwen, poukisa w ap viv deyò toujou? Non, men pa bliye se li menm ki t ap ede m. Non, m pa renmen sa pou ou kouzin, m ta swete ou pa nan bagay konsa ankò. Kòman w di m sa vit konsa? Oh, bon m pa renmen l pou ou, m pa renmen l pou ou gen mari. Ou gen yon pitit avèk mari w poukisa tout bagay sa yo? Antouka, sa w di m nan, m jwenn zanmi ki di m li wi. Ki di menm bagay la, ou konprann. M ap kite misye. Lè w wè mari m, n ap viv byen, gad bèl kay li achte pou mwen. M ap kite misye, pitit. Se pou ta fè sa, paske kay ou bèl, ou vrèman bèl. Mèsi, kouz. Kouzin mwen bèl anpil. Ou menm tou, cheri. M santi m fatige wi. Se vre. Kay pou ou. Se w ap repoze w, w ap chanje w, al benyen, se w ap kay pou ou. M moutre w chanm ou, ouvri kò w cheri, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Ouvri kò w, ouvri kò w nan kay la. Madanm moun. E fi a pa gen mari l? Wi, wi, menm ke l gen mari l. Ebyen. Mwen renmen l, li renmen m. Bon, ou konn sa sèlman? Ou mouri, m ap kriye. Depi m fin kriye, m ap rete. M ap rete, sèlman avan ou mouri, m ap rele ni manman m, ni papa m, m ap di konsa, men nan, men sa w ap regle. Bon, m di w yon bagay. Mwen pa konn sa k pi gran. M pa, an, paske w pi gran, m pa ka pale w. Mwen, ou janm wè m konn, ou janm wè m fè yon bagay ki mal la, mwen menm. Ou e pa timoun ou ye? Ebyen, menm si dèske timoun mwen ye a rive ou menm koumanse tou ap fè nenpòt bagay nan kay la la, pandansetan mwen menm kite ou ansanm avèl. Kounye a ou ta pou voye je sou mwen. Si w ap fè, kounye a w ap fè de se bagay sa yo. Kounye a lè w ap fè bagay sa yo, kounye a la mwen menm kisa m pral fè? A e pa ou m pral swiv? W ap swiv mwen, men malerezman m p ap swiv ou tou. Wè m fè al fè tou, wè sa. Mwen menm di w sa, mwen m p ap swiv ou. Non, kote m ye, m ap swiv ou. Anben, sa, bon, ok. Sa m ka rele w kounya? E sa m ka rele w kounya bon mwen kwè e pou m kwaze a fanm sa. Alo? Kòman w ye menm? M bezwen w wi. Ya, n ap rankontre. N ap rankontre bò kouk bò lakay mwen an. Ki pa gen pwoblèm, m ap vin kote w wi menm. Byen dakò cheri, m ap vini. Nou va tande. Dakò. E ou te wè m la epi w ap pale anpil. Degaje w cheri. Enben w ale. Mwen ap prepare pou sa soti a. Babay, ou te mèt ale cheri. Enben e lavi a bèl pou ou tande, li bèl pou ou. M ap rele manman m pou ou, m ap rele l pou ou, pou m di w sa w ap regle. Pou yo vini pou yo vin mete w ok. Mwen menm jan w wè m fè yon bagay ki mal, kounya la dèyè se pa fanm, se baz. M pa gen anyen m ap di. Mwen m poko janm konnen m fè yon bagay la, m poko, e li menm tou li poko li pa ka di konsa oh Kimi fè tèl bagay, Kimi fè tèl sesi, tèl sela. Men m ap rele manman m pou ou. Ou tande Eddy? M ap rele manman m pou ou. Avèk papa m pou ou, m ap rele yo pou ou. Epi bòn chans. Bòn chans pou ou. Degaje w cheri. Ou menm si w atantif a ti gason panse nou lòt ka fè l. Enhen. Degaje w. M pa gen anyen m ap di w. Ou konprann sa m vle di w? M pa gen anyen m ap di w. Degaje w. Kounya w ap benyen pou pati ankò? Sista, kòman w ye menm? Ou pa mal. Enben konsa tou lè w pral nan sèkèy la w ap w ap w ti gason byen byen fèt. Sa w panse? Bon, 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 èske ou pa renmen w? Ah kounya lè w antre anndan e rad w ap mete sou ou pou pati? Sista, m ale ale. Ah epi, depi maten w ap moute desann nan kay la pati. M ap vini, m ap vini, m ap vini. Babay. M pa pran nouvèl ou. Wi, jeran pase mwen menm, anfòm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Bon, m anfòm. Yo m tape nan bon moman. E vre? Ou konnen m rete yon bon distans. An pasan, m felisite w. Mèsi. Pa de kwa. Ou menm? Mwen anfòm. Kòman sa va? Panse avè m. Sa, non se, m pa konn kisa pou m di w paske ou jis wè m sèl fwa, m pa panse ou te ka panse avè m. Yo, cheri, sa se pa bagay m abitye fè non. Fè pou m wè moun ap pase nan lari epi m kanpe w epi se pa sa m gen kòm dabitid. Nou menm gason nou toujou di sa. Nou toujou di sa. Tout gason toujou gen menm pawòl la. Non, cheri, pa di sa. Okontrè, pou ou menm se totalman diferan. M pa kwè sa. Ou pa kwè sa? E kisa pou m ta fè pou m ta fè w kwè sa? M pa konnen, se ke m pa kwè. Se ke w pa kwè? Non. Men kanmenm, m espere ke yon jou w ap kwè. M pa konnen. Cheri, m p ap ba w manti, m renmen w anpil, ou pa kwè? Bon. M panse yon sèl jou w wè m nan, m pa panse w te ka renmen m. Bon, cheri, bon, li sifi pou yon sèl jou m te ka wè w pou dòmi nan lespri m. M panse kanmenm, m te ka eseye pran sa an konsiderasyon. Ou pa konn kiyès mwen ye, m pa panse w ka renmen m. Ou ka jis wè m renmen pazon m, men m pa kwè w renmen m vrèman. Bon, sa k pou wè sa? M pa konn sa pou m wè, se ke m mal pou m kwè nan gason. Vrèman? Ya, paske mwen de vèn nan, m pa kwè. M pa kwè avè m ap devèn non cheri. Ya, m devèn anpil. Vrèman? Bon, m espere avè m ou paske ou mèt kwè m nan sa m di la. Mwen pa konnen. M ap panse a sa. M pa konnen. W ap panse a sa? Bon, m ta eseye, m ta renmen pou w pa pran twòp tan non, paske m enpe enpasyan. W ap jis ban m yon ti tan pou m panse, paske mwen pa konnen. Ou konnen gason, gason yo blofè, yo blofè anpil nan lari an, yo jènjan. Non, fò fè eksepsyon cheri. Yo gen pawòl pou yo bay, yo gen pawòl pou yo di kenpòt moun, pou yo di tout moun. Fò fè eksepsyon. Se pa tout. Bon. Ou ka di laplipa nan yo, men se pa tout. Non, si m di laplipa, sa k pi mal la m redi. Wi, bon. Se ke m ap jis panse a sa. Men cheri, ou ka gade nan mwen m diferan. Non, moun pa gade moun sou vizaj. Oh! Konn w ap vekse m wi. Moun pa gade moun sou vizaj. An pasan cheri, m felisite w pou bote a. Vrèman bèl. Mèsi. Pa de pwoblèm. An pasan sa fè. Bon, kòm ou konnen, mwen p ap tèlman rete non, paske mwen gen yon bagay mwen pral fè lakay lan. N ap gentan pale, kòm ou gen nimewo m, n ap pale, w a rele m. M ap fè sa. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi pou sa. Ok. Mèsi. Mwen byen renmen ti gason an. Men, m wè ou pa reponn mwen konsa paske m twò rapid. Mwen fè tout pou mwen. Mwen anfòm wi, ou menm? Sa pase bèl moun. Ou konnen, m ap fè efò. Ou pa panse ou ap fè may. Pa gen anyen. Anyway, konnen si ou rele m. Pa gen pwoblèm. M jis rele w la pou nou fè ti pale. Ou pa madanm mwen? Nou te madanm. Bon tou cheri. M jis rele w la pou m esplike w yon bagay. Relasyon mwen menm avè w la koupe, mwen avè w pa ka kontinye. Kòman sa ye? Sa m fè a la bon ni pou mwen, ni pou ou. Jis nou kite, pa rele m ankò. Men kijan m pral viv bebe? W ap viv cheri. Non bebe, m p ap viv, m p ap viv byen bebe. Bon ou gentan fin gate m deja bebe, poukisa w fè sa? M pa fè anyen cheri. Men bebe se pou mwen, Sa m fè a bon ni pou mwen, ni pou ou. Kenbe bebe l p ap fè m byen. L ap fè w byen cheri, l ap bon. Se madanm m te mesye, pase konsa menm. Se, mwen di fanm nan wi.